Komisè gouvènman Pòdepè a, Mèt Jean Volney Belamain, ap remèsye près la an jeneral ki te aksepte envitasyon pakè a pou vin patisipe nan yon konferans de près ke li ap bay jodi a nan pakè Pòdepè konsènan yon oto kidnaping ki te fèt nan vil la e jedi premye avril la. Premye avril, e genyen Marcellus Jenny ki devan nou la a, ki te fè konnen ke atravè rezo sosyo, te fè konnen ke li te kidnape. Sepandan, se nouzòt lapolis, nouzòt komisè gouvènman, delege, vis delege, otorite konstitye leta yo, nou konn koze sa a, se samdi a 3 zè dlapremidi, lè laprès te enfòme nou ke genyen yon moun yo kidnape nan vil Pòdepè. Men etandone ke direktè depatmantal lapolis la, Daniel Compère, komisè gouvènman an, tout inite espesyalize nan lapolis la, delege, vis delege, nou sèmante ke kidnaping pa ka fèt nan vil Pòdepè, nan depatman Nòdwès. Se depatman Nòdwès, se la ki gen paradi e nou te bay garanti ke nan vil Pòdepè, on moun pa ka vin chanje on lajan labank pou bandi pran l. Paske isit nan depatman Nòdwès, bandi a se zewo tolerans li ye. Sètensi ke samdi 3 zè, lè laprès e rezo yo te enfòme n ke genyen on madmwazèl ke yo kidnape, sur le champ, direktè depatmantal lapolis la, inite espesyalize, komisè awondisman an, vis delege, delege, nou fon blòk imedyatman pou ke nou retire wont sa a, pou nou travay, pou nou retire wont sa a, e se si gen anpil nan jounalis yo ki te egzèse presyon sou pakè a pou di ke nou pa ka pran kou sa a. Sa n te gen kòm enfòmasyon, se yon machin ki rive devan Nazareyen, kote gen dè milye de moun. Machin nan ouvè 4 pòt li, li desann avèk 4 moun avèk zam, epi yo ale avèk demwazèl la. Nou menm, mwen te mande près la kolabore avè m, te mande fanmi madam nan, madmwazèl la kolabore avè m, paske ravisè yo mande 45 mil dola, e yo te di se pot lajan nan zòn Lakoup, apre yo di Sous Mowo, e yo di si yo pa pote 45 mil dola, yè lendi a yo t ap tiye dam sa a. Sètensi ke paran dam sa t al kote m samdi vè lè 7 è, mwen te di yo, si m te manche ponyèt an m, m al chache on moun jis Lakil, se pa sa mwen pa al trake. Sètensi ke, li te nan, sètensi ke li te nan, 8 è edmi di swa, lè yo rele mwen pou yo enfòme m ke lapolis di ke paran demwazèl la di ke demwazèl la rele l pou y al chache l Tifon. E nou te fè le nesesè, nou menm, komisè gouvènman, ki pran sa trè o serye, nou te òdone pou ke nou kenbe dam nan, pou nou ka klè nan sitiyasyon sa, paske se premye fwa sa a pase nan vil Pòdepè. Donk, sètensi ke n ap mande madmwazèl la, ki kote ke mesye a te jwenn ou, moun ki kidnape w la, moun ou di te pran w lan, ki kote li te jwenn ou? Oh, mwen pa ka bay manti, se nan wout Lakoup la li te jwenn mwen. Mwen se avoka Fenel Hilaire ki konstitye, premyèman, bon, yè m te la, komisè, je regrette ke jodi a menm pa envite. E sa k ap pase a la, tout moun konnen se yon, nou prezime inosan, e se yon vyolasyon de dwa nou. Pou, se pa nan ankèt ke nou ye, tout jounalis envite, lemonn an jeneral envite, se pa alo lapolis. Donk devan komisè a, mwen menm, antank avoka konstitye, e kliyan m nan prezime inosan. Donk li pa nòmal pou kamera, tout kamera branche sou li pou yon entèvyou ke m pa menm konnen, pou asiste l. Donk nou panse ke se yon vyolasyon dwa l antanke avoka. Si dosye a nesesè pou l al kabinè denstriksyon, se de dwa pou komisè a, li defere l devan kabinè denstriksyon pou lè suit itil. Men jisteman pou le prezan moman, kliyan m nan antanke prezime inosant, li pa ta sipoze ap Kesyon, anfèt, pou jounalis, tout jounalis lemonn devan l pou kesyone l sou yon fè ke li menm li prezime inosan. Donk, m panse l ta jis, si gen yon enfòmasyon, komisè a kapab pataje l jan l pataje avè nou, li de dwa, men nou menm, kòm avoka konstitye, donk se pa pratikman yon entèvyou, nou panse ke nou menm pèsonèlman, Nou opoze a sa paske li prezime inosan nan sa ke yo repwoche l la. Sa ke yo repwoche la, ò nou menm, ça n'existe pas en droit, mon frère. Si w chèche yon tèks de lwa ki di w gen yon moun ki kidnape tèt li, ki anlve tèt li, donk m ta montre w pa gen pèn san tèks de lwa. Ça n'existe pas en droit. En tant qu'avocat, ça n'existe pas. M wè atik 293 bis kòd penal la, M pa wè l egziste ankenn kote. Sa k te rive kliyan m nan, se pou sa ou ka. Men komisè gouvèneman an, li plase pou l eksplike w sa k rive, men jodi a ke m ap pale avè w kòm kliyan m, li sanse yon viktim ki previ, ki anfèt, ki pèdi libète li, donk li devan komisè la an eta, ò se yon viktim. Ki moun ki ta dwe nan prizon, se bouwo. Donk, si w pale de oto-anlèvman, donk li ta bon pou nou menm antanke jounalis petèt ki fè dwa tou, pou di ki kote tèks sa egziste ki rele oto-anlèvman an, oto-kidnapin nan, e ki sanksyon ki prevwa an matyè de dwa espesyal, dwa penal espesyal, ki pou di ke gen yon pèn ki prevwa pou yon moun ki fè oto-anlèvman. Kòman sa egziste? Donk se pami enfraksyon enposib. Kòman yon moun fè anlve tèt li? Kòman w fè planifye anlèvman w? Kòman w fè planifye anlèvman w? Kòman w fè anlve tèt ou? Kò w se kò w, ou pa ka anlve tèt ou. Donk se yon konsèp ke nou menm nou ka defini klèman. Kòman l fè rive la? Men komisè di gouvèneman an, li sot eksplike nou, nan sa l eksplike nou, li menm ki plase kòm chèf de poursuite, li menm l ap bay eksplikasyon, menm mwen menm. Se sa k fè depi yè, m mande komisè a pou l relache kliyan m, paske kòm moun ou te, yo, la enfòmasyon ke nou te genyen, ke gon moun ki anlve l, donk si se pa sa, donk si li menm yo anlve l, men kounye a ou pa ka pran l pou di se li menm ki anlve. Se sa kliyan w nan di w? M pa nan kesyon sa kliyan m nan di, se pa kesyon sa kliyan m nan di, men jodi a enfòmasyon an, komisè gouvènman an sot ba w dè enfòmasyon, e apati dè enfòmasyon. Men toutan. Toutan sa ou tande sa rive, yo di sa. Men ant ce qu'on dit et ce que dit la loi, le commissaire du gouvernement, li menm li dwe pousuiv en vertu de la loi. Sa ke la loi dit. Èske gen oto-anlèvman? Èske sa egziste? Non, en matière de droit en Haïti, ça n'existe pas. Donk, en fonction de ça, mwen menm m ap defann kliyan m nan jiskobou, paske sa k fè m remande ankò pou komisè gouvènman an relache l paske li se yon viktim, li pa ka li menm ankò pou l Yon viktim de kisa? Li viktim de fè ke ou wè l ladann nan, komisè a pale de li a. Kisa fè m konnen? Nan ki zòn ke yo te pran l? Paske lemond, se pa nou ki te met foto sou rezo, petèt m tande Mèt Edler, lè yo di yo kidnape ou, foto te vers le monde. Men m te ba w pale, fò m. Non, men Devan laprès, men tout sa egziste pou m ba komisè a. Kounye a, lè foto yo t ap sikile yo. Non men w ap byeze, lè kabinè denstriksyon pral rive la, an fonksyon de sa yo pral di, Ki kote yo pran w? Men w pa ka, m poko janm wè sa. Konbyen moun ki pran w? Tout moun. Toussaint Richard, yon moun ki te. Toussaint Richard ki te pran m. Madam, on dwa o silans, bon, di komisè la, pa respè ke m gen pou tout jounalis ki la, ni pa reponn kesyon jounalis ankò, paske se Avoka ou di se pa posib. Non mesye! Komisè, je m'excuse. Madam pa reponn kesyon jounalis. Non, Sa vle di ke. Non, li gen dwa o silans. Ok. Il a, elle a ce droit au silence. Non, elle a le droit au silence. Ok? Li gen dwa o silans. Si ankèt ap mennen, jij denstriksyon an, li dwe sekrè, mennen l devan kabinè denstriksyon s'il le faut, si w twouve l nesesè, pou jij denstriksyon poze l dè kesyon o komisè. Se yon sèl moun ki pran dam nan. Je vous respecte. Pa t gen afè ditou kidnaping. Se yon moun ki se zanmi l ki pran l. Pa t gen afè kesyon machin, moun, zam. Non, ebyen non. Zanmi l al avè l, yo fè 3 jou, y ap byen mennen. Pa t gen afè, pa t gen afè kidnaping. Misye nan mawon, m mete sele sou kay la. Sa vle di selon ou menm komisè pa t gen kidnaping? Non, pa gen bagay konsa. Se, non, ebyen men, non, non, non. Si pa gen kidnaping, Kilè moun lakay li te rapòte yo komisè? Bon, yo di ke yo mande l. Oto anlèvman, oto kidnaping. E nan voice k ap sikile. Komisè, kisa e fanmi dam nan te rapòte w? Ke yo mande l. Se pou sa yo te vin kote nou. Yo te vin kote nou ke, wè, pou m degaje m jwenn li. Yo te di yo kidnape pou m degaje m, pou m chache. Wi, non men se li k rele pou vin pran l. Se li k rele pou vin pran l, e se lakou ki te ye. M te mande l kòman fè l sot lakou, kòman li fè sot lakou pou y al jwenn li Tifon. Wi, ebyen, ebyen, paran an te di gen voice k ap sikile, gen voice k ap sikile. Ebyen. Tande, tande, tande. E, kòmandan, tounen ak dam nan epi voye dosye a kabinè pou mwen. Ou mèt tounen avè l. Ou mèt tounen avè l. Nou menm, nou mèt poze m kesyon. Mèt Edler, voice k ap sikile a sou rezo a, Ale, ou mèt ale avè l. Li pale de 45 mil dola. Voice lan di ke yo kouri, demwazèl la deklare yo kouri machin anpil ansanm avè l. Se sa k di nan voice lan. Epi yo di konsa pote kòb la sous Mowo. Ok, piga se kòb sa pou yo voye. Men si genyen ranson, genyen pote kòb nan yon lye. E nou tande son dam nan. Nou tande son, se fanmi li k ap pale. Kòman w konprann voice sa, kòman w entèprete l? Jisteman, mèsi pou kesyon an. Piske w di m se yo di mwen, premyèman, antank avoka. Paran dam nan. On voice, on mesaj ap sikile ki di yo mande. Mentnan, kounye a la, kòm bon anketè, jounalis anketè, li ta bon pou chèche verifye otantisite mesaj yo pou konn kiyès ki voye l, e lè sa a, èske se pitit la li menm ki la devan nou, ki mande lajan, oubyen, paske piske nou se li menm yo repwoche la pou mete nan prizon, èske se li menm ki mande lajan? Si l pa mande lajan, men w pa ka di se li menm ki kidnape ki ke se swa. Voice la pibliye, men w ap konnen trikaj ki genyen. Yè, avan yè la, w te viv de mesaj kote yo pran, mwen menm mesaj m te wè imaj yo, Twa Rivyè, yo mete l avèk prezidan Jovenel, yo fè konprann se prezidan Jovenel ki nan dlo. Èske sa yo te pran kòm videyo a, mwen menm pèsonèlman m te wè se Twa Rivyè li ye. Lè w pibliye enfòmasyon, ou pran 2 mesaj, 2 foto ou fè an menm tan, ou ka fè sa w vle avè l. Donk li bon pou ta verifye èske enfòmasyon sa yo bay an menm tan, kisa ki vrè nan tout enfòmasyon. Jisteman, si w di yon moun mande, èske mesaj la se li menm kòm ti pitit manman an ki voye mande lajan, èske se yon moun tou ki mande lajan? Donk li ta rive dabò antanke jounalis pou verifye enfòmasyon an. Kòm komisè di gouvèneman an, kòm komisè gouvèneman an di w klèman devan tout moun, tout otorite ki la, ke pa t gen anlèvman, mwen menm antank avoka m di si pa t gen anlèvman kòm prensipal, akseswa, kèlkeswa kondisyon ke w di an, pa ka gen akseswa a ki se oto-anlèvman. E oto-anlèvman, pou tout moun k ap tande, lemonn k ap tande, ça n'existe pas en droit pou yon moun anlve tèt li epi pou l mande ranson. Ça n'existe pas. Legalman, li pa dwe nan prizon e m ap reyitere devan lemonn antye ke se yon abi antanke viktim li la a, li nan prizon. Donk, il faut que komisè la, li libere l paske nòmalman, selon la lwa, li pa gen dwa kenbe l. Alò, selon ou menm, se yon jistis ke komisè Jovenel fè? Jisteman, kòm antanke komisè, li gen nesesite pou l wè si l pousuiv, se yon prensip, li nesesite pou l pousuiv. M pa pale a pèsòn, mwen m ap pale avèk dwa. M ap pale avèk dwa sa k devan m nan, m tande demwazèl la nan ankèt, li, anketè la tande l, li bay dè enfòmasyon, li presi, l di men ki moun ki te deplase avè l nan lè a, pa gen kesyon kidnapin, donk se yon zanmi li te byen avè l petèt ki abize li, li pase 2 jou deyò, lefètke manman an pa wè pitit li, l ap rele l sou telefòn, li pa ka jwenn li, l al nan lapolis pou l enfòme lapolis, li pa jwenn pitit li, e apati de la, fè a vin pwodui pou fè konprann kòmsi se. Se li, sa a se bagay lè w vwa w chèche konnen ki tip de zanmi ke li ye. Men daprè ou, Mèt Edler, m poze w kesyon sa deja, men kisa k pèmèt ke dam nan rive la? Je ne sais pas, je ne sais pas, je ne suis pas. Non, men m di w yo kapab truke lè m ap analize, nou tout ka analize, men mwen menm pèsonèlman, m pa pwofesyonèl nan matyè la, m pa pwofesyonèl. Ki enfòmasyon ke l te bay? Enfòmasyon, le fèt ke gen manman an, li fin rive, li jwenn, l ale nan lapolis, e ke yo vin voye de mesaj, e pwobableman moun ki te avè l la, E ke l bay non an, komisè a genyen l pou l mete, m te mande pou l mete aksyon piblik an mouvman kont li, ce que m sûr ke komisè a fè. E se kont moun sa a, komisè a te dwe mete aksyon piblik an mouvman pou pèmèt Jenny jodi a te ka jwenn jistis li, paske sa k te rive l la, li sibi pase 2 jou. Eksplikasyon nou bezwen an, se nan men komisè a pou l mete aksyon piblik an mouvman kont moun ke Jenny te bay kòm manèv. Men lè kot paran dam nan jwenn enfòmasyon sa, kòmkwa yo ta anlve pa, yo ta anlve demwazèl la nan yon machin devan Inivèsite Valparaiso a. Enfòmasyon yo se menm pwobableman, antre gimè, se moun nan ki e te deplase avè l la, ki pran telefòn k ap ekri moun lakay li lè nan sou dezyèm jou a, ki fè konprann ke moun yo, yo bezwen lajan. Ok? Di se apati de mesaj ke yo ekri a, moun yo kounye a yo alarme, yo vin konprann, yo sipoze se kidnape yo kidnape pitit yo. E nan sipozisyon sa a, se nan sipozisyon sa a ki fè gwo enpak sou sosyete a. M konnen ke sa fè gwo enpak paske, anfèt, lefèt ke nou di ke se kidnapin, li choke non sèlman lemonn, men li choke Pòdepè, li choke m an patikilye, paske sosyete a, lè sa rive, tout moun pral konprann ke gen kidnapin. Donk, an fonksyon de sa, men moralman, sa li sipoze li choke moun. Men anfèt, jan n di a, legalman, se diferans sa a pou tout moun fè nan sosyete a, ant sa ke, ant sitiyasyon moral yo oubyen sanksyon moral pou yon moun pran avèk yon sanksyon penal. Se de bagay diferan, il faut ke tèks la prevwa l, il faut ke gen yon pèn ki prevwa pou li. Donk Jenny enlevée par des amis, pa vre? Donk èske kote Jenny te ye an, Le commissaire du gouvernement, Mèt Jean Volney Bellarmé di w non. Kounye a l sot di w fò w rete sou enfòmasyon nouvèl sa a. Komisè la di pa t genyen. Vwala, men se pa, wi, se vwa komisè a sot di w ke pa gen anlèvman. Vwala, an fonksyon de sa. Wi, men se ou k sot di l sou laprès la. Dam nan di yo pa anleve l. Wi, men se ou k sot di l nan laprès. Men se sa k te genyen e li voye voice pou mande si y ap kite l mouri. Voice la la e li sikile sou tout rezo. Ok. Li mande èske y ap kite l mouri. Komisè, se, men egzat, men se sa w sot retransmèt pou jounalis yo. Ou di men sa ke l ye, pa gen anlèvman. Donk m pa vle pou yon moun poze kesyon ankò. Si avan sa, yo t ap pale de anlèvman, men apati de sa komisè a di nou kounye a la a, nou pa dwe pale de anlèvman ankò paske li. Dam nan leve tèt li. Ça n'existe pas, komisè. Ça n'existe pas. Komisè, nou ka toujou itilize l, men nou menm kòm pwofesyonèl di dwa, nou tout ki dè etidyan, nou tout ki dè avoka de pwofesyonèl, nou pa dwe itilize konsèp sa a paske li pa egziste kòm enfraksyon an Ayiti, ce que l'on appelle auto-enlèvement. Bon, se avoka, lavoka toujou pran pati. M pa gen pou m kalifye paske m pa lejislatè. Se le lejislatè oubyen les commissaires, anfèt, les avocats, les commissaires, les sénateurs, députés, se yo k plase pou sa. Men mwen menm kòm avoka, mwen se yon nèg ki pran pati paske m defann, m la pou m defann moun. Si gen kesyon mwen menm poze. Komisè, selon ou menm ke paran dam nan te rive jwenn ou pou di ke yo pa wè pitit yo depi kèk jou, e ou menm ou te mete fouk ou deyò jan ou di m nan pou jwenn li, e kisa aprè ou te vin fin vini ansanm avèk dam ki swadizan yo te kidnape a, kòm avoka a sot di yo pa kidnape l, kisa fanmi l te rapòte w? Li senp. Yo fè komisè gouvènman konnen ke gen yon machin, 4 nèg desann, desann zam a la men devan Nazaren an. Yo pran dam nan yo al avè l. E sa pase depi jedi, se jis samdi a 3 zè, m bezwen non. Se jis jedi 3 zè nou, yo vin di n sa. Se sa k fè ke m te vin estime ke se on kòb ke yo te bezwen fè ki fè yo fè l konsa. Paske depi jedi m te dwe okouran. Mwen menm, m ap, dosye a pral kabinè denstriksyon la. M bezwen paske dam nan te mete, dam sa a te mete lemond ajenou. Paske nou zòt pakè a nou gen yon devwa pou ke nou jwenn verite nan dosye sa a. Paske tout moun konnen depatman Nòdwès se yon paradi avèk sa ki fèt la. Kesyon, wi, sa choke lemond e sou tout rezo yo, e foto dam nan pibliye atravè lemond kòm moun yo kidnape, e yo mande 45 mil dola pou yo libere li. Du fait que kounye a, nèg yo di pot lajan Lakoup, on lòt kote yo di pot lajan Sous Mowo, e paran k t al kote m yo, I te 7 è edmi nan samdi. Yo mande m si m ap kite pitit a yo a mouri. Paske nan voice yo voye, tifi a di si y ap kite l mouri, i pa nan bon tretman. Sa vle di mwen m p ap okipe avoka. M ap fè travay sosyete a. Wi, paske premyè kesyon pa m, premyè kesyon pa m ak lapolis, selil la, kòman se fètil pou yo al pran yon moun devan Nazareyen an, Lakoup, yon zòn difisil, ki gen dè milye de moun, pèsòn pa dan anyen, pèsòn pa fè anyen, e se jis aprè 3 jou yo enfòme nou sa. Se li k rele vin chache l wi. E Tifon, kounye a m te mande l, kòman se fètil ke pou Lakoup li fè 3 jou avèk nèg la, epi pou y al jwenn li Tifon, li di ke se bwè nèg la te bay bwè, se li pran yon motosiklèt, lè li rive Tifon li pa konnen. Sa yo nou pa ka kwè nan sa, se pa. Non, met sele sou kay kote l te ye a. Se li k di nou men kote kay la te ye, men kote li fè 3 jou yo. Wi, jedi, vandredi, samdi. Non, non, kounye a, non, kounye a m t ale nan kay la, m pa jwenn nèg la. Lakoup. Mete se. Si bay kay kote l te ye a, li bay non moun ki te kidnape l la, èske nou ka pale de oto kidnaping nan? Paske nou gen moun ki anlve. Non, sonje se li, sonje se li atravè sa yo voye kòm voice, atravè sa paran l di. Paske kesyon an kisa l ye? Sa k mennaj li soti. Kounye a li fè nou kwè ke yo kidnape l. Sa ki enkyete w la komisè, se jan l libere a? Pa sèlman jan li libere a. Premyeman, kote yo pran l lan li enposib. Aks. Non, kote yo pran l. Non, non, non. Machin nan pa t ap ka desann. Se la m ye avè w. On moun pran. Sa m bezwen atire atansyon w. On moun pran on moun Lakoup, devan Nazareyen an, devan on mache. Menm si moun nan mache yo ta pè, Machin nan pa ka rive, machin nan pap desann. Non, se sa m ap di w, pa ka fè mennaj ditou. Se lè, se lè i rive la gen afè mennaj, se lè i nan ankèt afè mennaj, men lè i te deyò pa t gen afè mennaj. Men kisa alafen paran l rapòte w komisè? Paran yo mawon. Paran yo mawon tou? Wi. Nou pale de oto kidnaping, ki kote nou retrase oto kidnaping? Non, paske se li menm ki ale volontèman, i fè nou kwè ke se pran yo te pran l. Se li k al ak mennaj li. Se sa m vle w konprann. Yo, i di gon machin 4 pòt, pòt ouvè, nèg desann ak zam yo pran l, poutan se volontèman l ale avèk mennaj li. Donk sa, nou oblije fè sa pou sa, pou yon moun pa janm gen entansyon fè sa ankò menm. Sa k fè dosye a pa al kabinè denstriksyon la. Leson pou sa pa janm fèt ankò menm. Paske si lè n ay pran dam sa, nou pa t jwenn li la, bon mwen menm mwen di w ke près la fè presyon sou mwen pou mande m si m ap kite kou sa pase. E, non, non, se prèske oto kidnaping nan, oto anlèvman an pi di wi. Si yon nèg ap pran 10 an, se 20 an li ye. Paske pi di wi. Lè w met, lè w met tout yon mond ajenou, gon kidnaping Pòdepè, epi se pa vre. Men ou menm antanke komisè, lè w te aprann sa, sa kòman ou te resanti w? Èske pa t fè enpak sou ou? Sur le champ, sur le champ, m di w sa, sur le champ, m reyini ak direktè lapolis la, delege, vis delege, komisè awondisman an, pou n boukle depatman an. Donk, reskonsab IDMO, reskonsab ankèt, BLTS, nou reyini tout inite yo pou konn kisa pou nou fè. Epi kounye a nou mande près la, laprès ki t ap travay avè nou, mande nou pataje tout enfòmasyon yo avè nou. Men nou te gentan santi ke sa a se konsa l ap fini. Paske yo pa ka, on moun pa ka gen gwo difikilte sa a pou yo fè 3 jou pèsonn pa di nou anyen. Èske w pa panse tou komisè se aprè laprès fin gaye nouvèl la, epi ou wè ke demwazèl lan livre tèt li, ou wè yo bay lapwòch ou li. Ou pa panse sa? Se laprès menm. Se près la menm. Se sa k fè m oblije rele nou la, m dwe nou dè eksplikasyon. Paske nou travay twòp sou dosye sa, paske nou te gen dwa pa janm di m anyen. Si nou pa ta t janm di m anyen. Paske dam nan ki fè 3 jou deyò la, li bezwen yon kouvèti pou li tounen kay li. Ala ke se avèk nèg li te ye. Alò, ki ide, pa egzanp, kisa w ka voye, ki mesaj ou ka voye pou lòt moun ki gen ide? Depi se moun ki fè sa, y ap fè menm wout avèk Marcellus. Nan pwen ke dosye sa ye la, ki mesaj w ap bay popilasyon an? Pinga pèsòn tante kidnape tèt yo, n ap pran yo e y ap fè fas avèk lajistis, menm jan avèk dam sa a. Paske dosye a se kabinè m voye l la. Jisteman komisè, nou wè avoka demwazèl la ki se Jenny demanti enfòmasyon an, lefèt ke li ka fè konprann se pa yon kidnaping e se yon viktim lefèt ke yo akize l li kidnape tèt li. Mentnan kisa kabinè lenstriksyon, kòman sa ap fini pa rapò a anlèvman an, ou di mwens sa n te ka di, jan l ap sikile oto kidnaping nan ki se Jenny. Kòman n ap rive jwenn yon antant? Non, jij la gen misyon kounye a pou li travay sou tout enfòmasyon li jwenn, sou tout enfòmasyon li tande. Jij la pral travay menm sou voice la pou li gade men sa k te di avan, epi on maten konsa epi tout bagay kòmsi pa t gen anyen. Se kòmsi ke menm avoka k ap pale la te choke tou. Paske kounye a moun ki t ap vin Pòdepè oblije pa ka vin ankò. Tout moun ap di w ke pa Pòdepè gen kidnaping tou. Donk nou pa ka kite sa konsa. Wè, komisè, ou di paran ki te vin kote w yo, yo gentan mawon, e ki sanksyon lajistis ap pran kont yo? Bon, sa se le cabinet d'instruction. Paske dè jodi a, w ap wè ke m pa pale sou dosye sa ankò. Dè jodi a, m voye cabinet d'instruction, se yon jij d'instruction ki pral kondwi dosye a. E jij d'instruction an, paske mwen menm premye bagay m te mande, lè laprès rele m, mwen te mande pou tande tout paran yo, paske m santi kou a se nan fanmi nan soti. Se sa fè ke jij d'instruction ap gen pou tande tout paran dam sa a. Mèsi komisè. E kouzen an ki te bay enfòmasyon, èske. Tout moun sa yo y ap tande yo. Y ap tande tout moun ki fè pati de.